bèl ti fon w ap fè? Rete sa, ou menm ou fin bouboul la. Banm ti sexy, banm jere. Banm ti kalm, banm ti kalm. M pa santi m byen konsa. Twò piti. M wè figi a yon ti jan sonm. Sa k pase menm? Kòman matant ou ye menm? Toujou ap bay pwoblèm? Egzakteman. E kounye a gen pwoblèm? M pa t gen pwoblèm. Aprè, sa w konnen li di m? Li di m konsa, yon bon jou m ap sòti konsa, lè m vini m ap jwenn nèg mwen deyò baryè a. Oh! E ou konnen madanm sa depi l di yon bagay. Wi, se sa. Ebyen, m pa ka di w anyen ankò Nelly, ma chérie. E sa k fè w gen dwa pa wè souri sou lèv mwen, e pa fòt. Toujou bèl. Kòman ti ex ye menm? Toujou avè w? Toujou ap bay pwoblèm toujou? E sa vin kòmsi konplike bagay la. Ou konprann afè ti ex lan vin konplike l. E ti zuzu a menm? Ah! Sa w konnen? Pati pa la. Li pa janm kite defo. Ah bon, move konsèy, men mwen renmen ti ex. Non, pa lage ti ex, ma chérie, pa lage l. Paske w wè, yon bagay ou vle, ou dwe pèsevere pou li, ma chérie. Se de menm. Gade m. Men la sèl choz, m ap kontan m deyò. Bon, kote m prale? Cheri, Bondye ap ba w chemen. An pasan, kote Kelly? Hey! Hey! Sa vre? Wi, wè pandan n ap site non l la, li ka menm nan wout. Devine w ap gade pou wè. E pa mwen k se non an. Ou tande moun rele m? Wi, m tande Eli k rele w. Se pou wè sa l mache a non. Ti tèt cho a vini cheri. W ap konnen. Nelly! Kote fi sa ye la? Nelly! Ala tenten, se sa menm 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 anfen. Kiyès sa? Oh, ou pa wè kiyès? Depi sou vwa, ou pa wè kiyès? Poze, poze frè men. Lè nèg poze men kòman w ye men? Nou la menn, n ap gade men. Ok, ok, kòman aktivite yo ye, sa k pase menm? Monchè, tout bagay la menn. Sa fè lontan wi Tony menn. Sa fè lontan, si m pa manti depi aprè egzamen filo a nou pa wè. Yow, depi aprè egzamen an nou pa wè. Men sa k regle menm menn? Di m sa k cho menm. Ou konnen menn, nou poze, n ap swiv men nou konnen nou pa ka fè gwo men kanmenm nou eseye menn, e ou menm sa w fè menn? Ah m konnen menn nèg la menn ap goumen menn. Bon, banm nouvèl manman w menn, kòman n ye? Ah granmoun nan la menn, granmoun nan la so li poze menn. Konnen, n ap goumen menn. Ou konn sa m di w lan? Ey medam, nou pa tande, talè, nou pa tande m ap rele nou deyò a la? Gad jan l renmen nou! Ey, gad yon zen, kòman nou ye? Avanse, avanse! Pa gen tan pou salitasyon. Kounye a wi Dan ap mande pou ou la. An m tap site non m la? Ou pa di tout non ma chérie. An pasan. Toutouni fi sa mache. Ban m eksplike nou. M sot regle yon bagay la. Pitit, m gentan konnen. Ah, pitit. M sot fè yon woul la timoun. Bagay la pote fwi. M gentan byen konnen. Ou pa konn anyen. Nou pa bezwen konn. Sa w bezwen konnen talè? Ou bezwen konn yon bagay? Rete nan direksyon w pitit la pi bon pou ou. Rete, rete nan, wi rete la pitit, la fin du monde wi. Jésus, Jésus Christ sur terre. Oh mon Dieu. Ou wè sa m te di w la, depi l vin la se. Di mwen. Pa okipe l cheri. Pa okipe l. An pasan banm woul ou sot fè a. Ah pitit, se pou talè pitit. Ban m eksplike nou pitit. Ban m di w. M rankontre nèg la. Ou konnen byen m pa pran jan de nèg wa pye, k ap vale pousyè, k ap leve mòtye, bagay sa. M pa ladan yo. Gade pitit, nèg la sou tèt machin li. Ou gentan byen konnen depi m kanpe, nèg pa ka pa kanpe. Mesye a di monte timoun. E ou konnen, m di w sa deja, e pa nèg ou frekante yo, m frekante. Wouch, stop. Kelly. Gade! Ah! Mwen monte cheri. Pa okipe Kelly tande. Ah, sa w konnen? Mwen monte, nèg la gentan atire m non. D'une façon ou d'une autre. Nèg la atire m. Ou te pot pou al koze avè l. Ah, gade, si l pa t kanpe, m t ap kanpe l. Y ap tiye w nan mari moun kanmenm. Ah, pa okipe w, Y ap tiye w nan mari moun kanmenm, cheri. Pa okipe w, m gen so sou mwen, pitit. Ah, ou gen so. Non, à ne pas toucher l make, cheri. Ban m eksplike nou. Ban m, ah, ok, m pa nan twòp dyalòg. Pati ki pi enteresant la, ban m di nou. Ah, ah! Nan demen si Dye ve nèg ekri m, èske nou ka al dejene? Ah, ah! Rapid vit! E sa m t ap tann? Lè m gade m wè nèg la mete m nan yon bar, resto club, epi non sèlman, li gen otèl ladan l tou cheri. Ah! Sa vle di. Aprè w fin manje. M konnen nou toujou gade sa, m p ap okipe nou. Konbyen kòb li ba ou? Ah, sa w konnen ou menm? Konbyen kòb li ba Konbyen kòb li ba ou? Konbyen kòb? Kòman? Sou wè pou degoude la fè sa la. Degoude? Ah! Limena. Ou konn wè limena yo. Tande, se bonjou, talè, babay. Wè, talè, gade m byen. Talè. Ou genlè pa wè. M mande w! W ap eseye konnen ou twò tripotay. Ou twò tripotay. Ou menm, ou wè kòb li ba w, m gen presyon, ou menm, ou pa wè menm ko touche, ou menm pase dirèk poko nan nivo sa. Ya, wi, kite la dirèk nan nivo sa. Kite, cheri. Ban m eksplike nou. Li p ap mouri nan mari moun. Ou konn tande se fanm k ap rele anba gason, ebyen sèt fwa si se nèg la k rele anba pitit. Bon, se li, se li, Pi mal. Ey, timoun. Si m te ka rive moman sa, anfen. Ah wi, gade w, gade w. Bèl ti po, bèl, epi tou gade. E kabann ou ye wi, abiye 100 soti chak jou rete la, pa janm fè yon pa. Wi, wi, l ap pran tout sa l ap pran yo. Wi, DX make nan tout kò w. Exactement. Ou menm, ou menm. Wi, m apiye l cheri. Ou menm. Lè w mouri. Fò bay Bondye jou non. Fò bay Bondye jou non. M di w sa deja. Gon tan pou priye, gon tan pou W ap pran sida. W ap pran tout maladi. Tonbe dyab. E y ap touye w, touye w pou mare moun. W a di m de di w. Tonbe dyab. Yon jou w ap rele m, w ap di m konsa ke li mouri. Anfèt, kot, ban m esplike nou. Ma chérie, ban m di w, ban m pote yon konsèy pou ou. Paske ou menm ou pa janm pran konsèy nan men moun. Wè mwen menm ou menm. M ta pran kòb sa w ban mwen an. M al nan kou avè l. M aprann. Lè m fini, m gen yon diplòm nan men m, m gen yon sètifika nan men m pou m pi devan. Bèl timoun. Diplòm mwen genyen an pitit ou konn kòman l rele? Diplòm nèg, anyen ankò. Egzakteman pitit. Ah! Ou wè li menm? E fèmen bouch ou menm, sa w konnen w ap vin di li menm la. Ap vin pale la, yon vye diyèt, diyèt. Ap leve, ap fèmen l, di lè l ap pase l sou tankou se graj la. Li menm. Epi ou konn sa k pi bèl, pi bèl la, epi ki pi mal la ankò? Lè w wè l gen lajan nan men l, se fanm tankou yo menm l ap tcheke. E pa ou menm tankou yon vye grann, gade. Kelly kite l konsa. Bon, men si pou. Jan ye a Kelly, e pa tout nèg k ap renmen w non. Vwala. Oh. Ey, w ap mare tèt ou a wi vòlè. Eksplike m. Si mari l vle l pou mare, e mare tèt li l ap mare tèt li. E sa, sa k sou ou la. Ey, pa mete m deyò non. Paske kite sijè sa, kite fi an pale pou kò l, ok. Pa mete m deyò. Ma chérie, ban m di w. Wè si l gen yon pwoblèm, ou konn kiyès l ap rele? Nou tou lè de. Paske nou zanmi w. Ban m di w yon bagay. Wè si l konsa mwen menm avèk Kelly n ap gate amitye a. Wè nou gen anpil tan? Fwa sa ou de. Li vin pi pa bon. Menm pou blag ou konnen. Menm pou blag sa w di a la ou byen konnen l pa rive. N ap gate amitye a, nou pa gentan konnen. Aprè sa menn, sa pase sa w regle menm? Sa w regle menm? Pwogrè menn? Nèg pa regle anyen e m pa fè oken pwogrè tou. Oh, m pa fè oken pwogrè zanmi m. Paske ban m di w yon bagay, so jan peyi a prale a la, nèg pa ka sòti. Dèfwa kòmsi ou wè w fin pran yon peyi lòk ou pran kowonaviris zanmi m. M pa bezwen di w. Sa vle di nèg pa gen anyen nan men l. Ou konprann? Antouka m pa ba w manti, wè e chen nèg ap benyen. A kite benyen chen an sa plis ke benyen chen. Non, men, men jèn, sa w di a l touche m, men sa pa ka ret konsa non menn. Fò w kreye yon bagay kanmenm pou fè menn. Monchè, malgre m eseye kreye, tout sa m fè yo parèt negatif. Sa vle di menn, m pa wè kisa pou m fè ankò menm. E w konnen, nèg gen ti mennaj menn pou n jere tou sa menn. So, e m pa wè anyen, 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 anyen ankò Tony pou m fè menn. Wi menn, fò w eseye kreye yon bagay kanmenm menn. Fò w eseye, n ap eseye kanmenm. Vo mye ke n eseye, nou pa jwenn sa n bezwen an, men kanmenm nou te eseye l baz. So, n ap kontinye travay menn. Talè a menn, pandan w ap pale de sa tou, e m raple m depi nan filo, ou te di m gon ti fi ki rele Nelly ou t ap wè ap filo. Ou pa ka di nou pa ansanm kounye a? Monchè, nou ansanm menn. Men, gon difikilte nan moman an menn. So, ou konnen nèg pa sou anyen. So, tifi a lakay li, se lakay yon matant li l ye menn. So, matant la ap ba l move jan tou sa menn. Sa vin fè ke mwen menm, m prèske pa wè kisa pou m fè e m pa ka ede l menm. E manzè gon zanmi l baz. Huuhh. Manzè rele Kelly. Fanm sa se a goch a dwat li nan nèg. So m pa vle jwe nan tèt Nelly menm. M pa vle jwe nan tèt Nelly menm menm non menm. Lè ke ou pap regle anyen, e l gen zanmi l k ap ba l konsèy pou l kite w. Si tèt li pa la, si moral li pa wo, l a kite w vre menn. De se fè menn fòk kanmenm, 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 kanmenm pou kreye menm yon ti biznis. Ou wè talè w di m ke mwayen yo poko oke nan men w, mwen menm m ap mennen w kay bès eskont pou pran yon eskont pou n kreye yon ti biznis kanmenm paske pa ka ret konsa etanke jèn menm. Timoun, m ap ba nou tande vwa sansyèl la pitit. Sa n gen la? Hey! Li fou vre wi. Gentan pale pitit. Men l ap sone. Silans. Bon, sa m gen la? M pa renmen lè l fè m sa non. Lè m ap rele li kite bay la. Poto l ap ba w. La madanm li. La madanm li. Ah! La madanm li. Se madanm li li ye cheri, a madanm li li ye. Kelly man, banm gade mwen sa pou l fè m. A se fanm sa m te di l pa rele m sou telefòn mwen ankò man. Wi alo. Ou konnen byen m pa renmen lè w kite telefòn nan sone konsa a. Talè, pa m tande w di kiyès sa? Madanm ou cheri, kòman sa? Oh, cheri, kòman sa? M pa konprann, ou genlè pa sonje, ah? Bebe, fò m dous ou an wi. Oh, kòman sa, cheri? Bebe, sa k ap pran la, cheri? Ah, m pa renmen sa. Bebe. Li fèmen sou ou? Bebe, non, li sou liy nan. Men sa m t ap di w la. Wè sa m t ap di w la. Wè sa m t ap di w la. Son fèt ki konsa. Se pa fòt li, li pa tande madanm li lontan. L ap fè stil. Sa l gen? Ah! Sa k pase nou la? Wè? Wè la? M nève. A madanm li ye. A madanm li ye. Si w te gen sètifika nan men w, te gen diplòm nan men w. Ban m eksplike w, wè? A madanm li ye. N ap jwenn. M ap rele nou, m ap ba nou rezilta. Sa k ap pase misye la? Wè aktyèlman la? Tan misye pa konnen. Mwen fè ni nonm, ni fanm. Konnen nou pa konnen. N ap konnen. Ranje! M sezi wi. Sezi tou wi. Pou sa pou jèn fi, mwen men sa m ap di w. Bon, misye gentan di ex paske. Wi, ou konnen li gentan pou sèl bagay. A madanm li, nèg la ye. Li wont, li wont tou. Li wont. An serye. Wè manzè, tèt li cho vre wi, fò n pale avè l plis. Epi ma chérie, pale wi baby. M kontan, pa lage m nan bebe. Pa lage w chérie. Pa lage w. Ok. Fè vizaj la. Ebyen ok, ou gentan fè m tris la. Dakò. Pa gen pwoblèm chérie. Antre anndan, mwen vini. Ay. Konsa, konsa, w ap rive kote w vle ale a menn. Depi w gen vizyon, depi w gen vizyon w ap fè l menn. Sinon, sinon, li p ap bon pou ou freo, li p ap bon pou ou non menn. Yeah, sa w di a enpòtan wi Tony. Sa w di a, kesyon biznis lan li trè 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 enpòtan. Wi, fò jere sa. Enben ok menn, pa gen pwoblèm. So, n ap ret an kontak menn, de fason ke pou m kapab, kòman m ka di sa, ret an kontak menn. Paske m pa gen nimewo w la Tony, m pa gen nimewo w menn. Non, mwen menm tou m pa gen nimewo telefòn ou konn sa fè lontan. Telefòn mwen dichaj, banm pran nimewo w la menn paske. Banm, banm, banm. Yeah, m ap ba w nimewo mwen. Banm pa w la, menn, m ka toujou rete an kontak menn paske m pa ka lage w, m pa ka lage w baz. M pa ka lage w menm si yon sèl la nou ye menn. Kèt mesye, konsèy Tony banm nan son bèl konsèy wi mesye, trè bèl konsèy. Mwen konn sak pase kounya, peyi a ou nan ensekirite, sa vle di ou ka fin pran ti kòb la nan men moun nan kòm eskont oubyen kòb ponya nan men moun nan pou al fè biznis lan se vre, aprè sa sa w tande a la, pandan wap sot kay moun nan ansanm avèk kòb la, bandi kenbe w yo pran l nan men w. Oubyen ou kreye biznis lan la, nèg la vini a pil zam li nan menl la, monchè l pran l nan men w. M pa konn sa pou m fè la jiskaprezan menn kòmsi. Antouka, m se gason menn so m ap met grenn nan bouda m, ou konprann sa m di w lan, pou m wè si m ka kreye biznis lan pou m avanse menn.